Bon, e pou w ap vann yo ba pri konsa? Bon, cheri, ou konnen se pa fòt mwen boutèy yo konbyen kòb nèg la vann yo 500 dola. Men boutèy sa yo, mwen konnen sa m fè a. Se mwen k konn ki travay boutèy sa fè. Ou wè sa m t achte nan men m pou mari m ki pa t fonksyone byen an? Mesye sa a fèt men dispoze. Gade, mwen wè 17 koulè lakansyèl avèk boutèy sa a. Men boutèy sa se pou sa m fèt cheri, ou wè konkou ti boutèy sa k nan men m nan la? Ou wè l tou senp? Enben ti boutèy sa w wè a se yon ti boutèy ki la, menm ke w ap travay di, ou p ap janm gen doulè. Se sa k koz ou wè m gen tout pitit sa yo wi. E tande m tande fanm pa fè pitit. Mwen depi m kole, m pa kon. Bon, mwen menm, mwen wè boutèy ou a, li kalifye. Mwen gentan di w boutèy la bon, mwen menm sa mari m fè m pa. Bon, mwen depi e zanmi m mwen genyen ki pa gen bann, se nan boutèy sa m ap mennen yo. Atansyon pou mesye yo pa touye medam yo sou kont mwen pou pa mete m nan zen. Oh, ou konn tande fwomi mouran pa sak sik. Bon, se sa medam Montréal renmen, depi gason pa ka ba yo sèvis, yo ap rete. Mwen menm mwen prè pou m bay boutèy, pase boutèy sa yo, li pa pè ni pap, ni pè, ni jak. Mwen tande yon moun nan pòt la wi. Moun nan ka antre wi. Bonswa mesye Pierre. Bonswa, bonswa Natacha. Ou wè boutèy sa m t achte nan men w nan, li twòp pou mwen. Kòman l fè twòp cheri? Oh, sa mari m ap fè m pase ansanm avèk boutèy sa, mwen m pa ka sipòte men boutèy la mwen tounen. Kalme w, kalme w, kalme w, kalme w. Ou pa bezwen pale. Ou wè tansyon m gentan monte. Paske boutèy sa fè m pase twòp yon swa m pa ka dòmi. Kalme w. Tande, tande Natacha. Natacha se ou k pou te di m ou bezwen boutèy la pou 2 awonn. Pase boutèy sa lè m fè yo, ou konn lè bèf ap manje zèb, se konsa tou moun nan manje zèb. Mesye ou pa konn anyen, pa ti lè m pran swa pou m ba li, mwen pa kapab kenbe boutèy la. Pa fatige w, mwen konnen ou pa ka sipòte. Men ou mèt byen si yo, m ap fè yon lòt boutèy pou ou k ap pi ba. Ou konprann? Fè yon ti chita, fè yon ti chita. Boutèy sa fè m pase twòp. M pa ka sipòte mari m nan kay la. Pa byen fatige w, pa fache, ou konnen, ou oblije pase. Ou pa bezwen plenyen nan kò madanm nan konsa, l t ap mande w boutèy, ou ba l boutèy, kounye a pou l ap vin di w boutèy twòp pou li. W ap pran l nan men l vre? Non, m pa gen kòb m ap ba ou non. Non, ou pa gen lajan w ap ba l. Non, mwen pa konnen madanm. Tèlman boutèy sa bon. Boutèy sa si yon fanm, ou pa gen fanm nan fanm ou, pa pwoche boutèy. Mwen gon zanmi m ki di mari l pa bon, l pa ka fè anyen, m genlè pa pran nan boutèy sa. Ou pa gentan pran nan boutèy ba li? Mesye Fofo pa gen ponyèt pou vann boutèy sa non. Tèlman l bon, mwen mari m pat ka bon anyen, menm yon segond li pat ka fè. Ah ah kounya se pa inèdtan map kontwole m pa kapab m santi m a bout wè m pot boutèy la tounen. Enben si m byen konprann, ou ret a kilòt nan kay la? Adje! Se nan ti maten lè m fini pou m ba li tèlman l twòp pou mwen wi. M gon ti zanmi. M ap kouri pou sa wi. Mwen gon ti zanmi m madanm li prèske kite l m pral rele l nan telefòn pou m Ou mèt rele l, ou mèt rele l non. Boutèy mesye Pyè, oh se tèt chaje sa se 100 pou 100. Alo? Jakelo? Gon boutèy la, yon mesye Pyè k ap vann yon boutèy la. M tande madanm ou prèske kite w, paske w pa ka ba l sèvis. Ebyen, vin pran boutèy la, vin mete nan. Sa w ka pa pran boutèy sa lakay ou, non? Ok, sou Lonzeli a m ye la, m ap tann ou. Fè vit vini vin pran boutèy pa w la. Kisa w ap ret tann pitit? Ou jwenn sa w t ap chache a? Ebyen, ok. Fè vit, fè vit, fè vit. Pran machin ou, m ap tann ou. M ap tann ou la. Blenda, ou wè m vini la, m vini britsoukou. M konnen depi w rele m, se solisyon ou vin bay tèt mwen. M ap pase yon mizè wi Blenda. Ou wè m rele w, se paske. Ban m chita nan ban m chèz mwen, m ap chita menm. Ou wè boutèy sa, ou wè dam sa w wè la, se remèt li vin remèt li tèlman l bay bon sèvis. Li menm wi? Wi. M pa ka sipòte non. Prese m prese vin remèt boutèy sa. Avan yè swa mari m manke touye m. Se dlo wi, dlo m kouri pran voye ti dlo sou mwen pase men dispoze m pa konn anyen. Avè m avè sa konn madanm mwen di li di m pa gen diferans ant mwen e yon poul. Ou konn kijan poul ye depi nan kay la se pou li tou ale mwen m pa ka fè anyen non. Ah ah madanm pral kouri pou ou. Gade mesye Pyè gade Pyè l ap panse l ap panse yon lòt bagay. Pyè di m sa. Monchè frè m ou pa gen pwoblèm. Ou wè boutèy sa ou konn kòman l rele? Li rele yap mama. Repete. Yap manman. Yo pa di ekri byen talè. Yap manman. Mezanmi. Boutèy sa, depi w pran boutèy sa, pa gen wout pa bwa. Tout sa w bezwen, l ap fè l pou ou. L ap retire menm maladi ki nan kò w, menm ke w te fè tansyon, ou te fè kowona, ou te fè sik, ou te fè fibwòm, ou te fè dyabèt, ou gen lafyèv tifoyid, l ap retire tout maladi, sa rele yap manman. Banm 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 fè yon ti Wè, yo pap janm rele w desann kilòt ankò. Kijan l rele? Yap manman. Wè, banm di w, m gon ti bagay depi m rive avèk kot madanm mwen an, m ap di cheri wè, lè m wè w tout kò m vin mòl. M menm pèdi e bliye tout sa m te aprann lekòl. Men m pa ta renmen w frivòl tankou Nikòl pou fè tout lòt gason pran vòl. Non, m ap resite powèm wi. M ap di madanm mwen pou m ka wè w, m pral achte petwòl, m ap fè zanmi ak Ewòl, Kanòl. Ou wè sa m ap di madanm mwen ankò? M ap di cheri, ou wè pandan m ansanm avè w la avèk boutèy sa a, m p ap janm ba w matlòt. Pase m ta ba w matlòt, chak swa, m ap dòmi san chòt. Paske m pa renmen wè w lè w sou kabann san kilòt, sitou pou lè m ap ba w bèl tòtòt. Bon sa k pi bèl la, bon sa k pi bèl la, si w rive sou madanm ou sou sa a, ou pase nèt. W ap di cheri, waw! Ou bèl anpil. Non. Cheri, wè pandan ke jodi an la menm, pandan ke w bò kote m nan, ou fè tout kò m vibre sou tankou yon telefòn ki sou vibrasyon, ki ap brile nan fon kè m. Cheri, si w te kapab tounen yon akwaryòm dyaman, mwen pou m tounen yon flè dyaman akote akwaryòm nan pou m ap beke flè a, m ta kontan. Nan moman kounye a la, ou se yon flè dyaman. Mezanmi, ban m di w byen, ou wè, ak pyè, m pli rèd, m pi rèd kon pyè, paske m se yon wòch ki ka etenn tout dife. Cheri a wè avè m, avèk pyè, avèk boutèy sa, m pa fò m pi rèd kon pyè. Antouka, Pyè, m ap aplike fòmil lavi pou m ka kenbe yon bon avni. Ou wè boutèy sa, li la jis pou mwen. Blenda, m p ap sispann felisite w, m p ap sispann apresye w. Gade nan chak kafou w pase, rele yap manman. Yap manman. Mezanmi, antouka Pyè, mèsi bokou. Konbyen kòb m ka peye boutèy sa? Bon, boutèy sa li pa pi chè ke 800 dola. E 1000 dola m vann yo, kòm se ou k vin pran l, w ap peye 800 dola. 800 dola, talè mwen mal bagay, mwen chè m ap ba w 1000 dola pou sa w fè mwen la. Paske m te nan yon pwoblèm. Antouka, Se nèg serye yo ye. Blenda, Nèg serye yo ye. Ou plis ke dous ou k ap tande. La bèl. Chak swa se yap, yap manman m ap rele w. Non, mwen menm pral yap, yap, yap manman.